Kòman nou ye? Donk, nou di tout moun mèsi, tout moun ki konekte sou chanèl Avi 509, sou chanèl pa w la. Donk, nou di premyèman mèsi pou ou menm ki te konekte dènye fwa a, ki konekte ankò pou pran nouvèl la, ou menm ki potko, se jodi a se premye jou pa w la. Donk, premye fwa, premye sa m ap mande nou, konekte, like, share, epi subscribe. Donk, jodi a, se yon lòt sesyon ankò pou imigrasyon. Donk, nou vle pale de yon bagay yo fenk ajoute la resaman. Kisa l ye? Ann al tande kisa l ye pou n konn plis detay. Nou konnen 4 jiyèt sot pase la a, gen yon bill ki rele One Big Beautiful Bill ke Prezidan Trump t ap pwomote e ki pase. Donk, anndan bill sa a, gen yon gwo bagay ki patisipe ladan l nan seksyon imigrasyon an. Kisa l ye? Nou konnen lè w ap fè demann viza, ou bezwen 185 dola avèk 20 dola. Sepandan, nan new bill sa a, yo fenk ajoute yon frè de 250 dola sou tèt 185 avèk 20 dola sa a. Donk, kòb sa a, li rele Visa Integrity Fee. Visa Integrity Fee a, se jis pou ka dekouraje, premyèman, yo di se pou ka ranfòse kontwòl imigrasyon, ranfòse kontwòl imigrasyon, dekouraje moun ki ta renmen rete la ilegalman, epi kenbe yon seri de bagay fè ke moun pa enterese rete apre ti tan yo vin pase a. Donk, bill sa, kisa l ye menm? Bill sa, li aplike pou tout moun k ap aplike pou viza sa yo. Viza touris, ki se H1B1, L1O1, viza etidyan, F1, viza vizitè, B1, B2, viza echanj, J1, viza pou madanm, mari, pitit, H1, L2, F2, li aplike pou tout viza sa yo. E rezon an, youn nan rezon ankò, se pou rezon finansye, pou sekirite, pou yo sekirize fwontyè a epi anpeche moun rete lontan sou teritwa sa a. Donk, paske selon ekspè yo, 42 pousan moun ki rete nan peyi sa a, rete, yo te antre legal, yo te vin sou yon modèl viza, swa sou etidyan, swa sou vizitè, swa sou J1, swa sou viza travay. Donk, ki moun ki sipoze peye frè sa? Moun ki sipoze peye frè sa yo, se moun ki soti nan zòn Azi, Afrik, Amerik Latin, avèk nou menm ki se Ayisyen. Gen anpil moun k ap plenyen, k ap panse, kisa yo pral fè? Piske, èske se yon kòb lè yo fin peye l, kòman l fonksyone? Donk, 250 dola viza sa a, ou peye l si e sèlman si yo apwouve viza. Lè n di apwouve, se si yo dakò ba w viza. Ou konnen lè w al anbasad, ou fè demann lan, ou al nan entèvyou, ou rankontre konsil la. Si konsil sa a deside di wi, madanm, m ap ba w viza pou antre Ozetazini, donk w ap peye l. Men, si yo pa ba w viza a, ou p ap peye l. Ou p ap peye l. Donk, lè w antre isit, gen moun ki panse, èske nan 250 dola sa a m pral peye a, èske s on kòb lè m fin rive la a, y ap ranbouse m li? Selon ekspè yo ki nan domèn finansye o pwen de vi imigrasyon, yo di yo pa gen twòp detay. Men sepandan, gen de bagay yo panse ki ka fèt, men ki pa garanti. Premyèman, si w respekte tout règ yo, si w la pou 3 mwa, si w 2 mwa edmi, ou kite ou tounen bak, gen chans ou ka jwenn kòb la. Si se travay ou travay, ou fè si ke w travay legal, ou pa al travay san ke ou pa gen papye nan men w. Donk, yo ka remèt ou. Yo ka. Sa pa vle di y ap remèt ou. Yo ka remèt ou. Donk, ranbouseman pwosès la, li pa fin byen etabli. Donk, nan tèm ayisyen an, li vle di sa k antre pa soti. Donk, kòb sa a se yon kòb ou pral peye menm jan avèk demand viza a, 185 dola avèk 20 dola sa a, depi w fin peye l, ou p ap jwenn li. Li p ap tounen vin jwenn ou. Donk, ou menm ki deside nan moman sa a, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou vle aplike pou w vin Ozetazini, kisa w sipoze fè avèk kòb sa k ap monte? Donk, Le fait est que bill sa a, li gentan pase, yo pral mete l an aplikasyon. Donk, ou menm ki sanse ap planifye pou vini, gen de bagay n ap konseye w. Nou ta mande w pou ou menm pou fè. Kòmanse fè preparasyon pou konn sou ki viza w ap vini, fè preparasyon finansye pou konn kisa w ap fè. Paske kòb sa yo ou sipoze gen yo. Osito ke yo ba w viza a, ou sipoze peye kòb sa. Ou sipoze peye l san pwoblèm. Konfli, malgre nou wè ke gen anpil pale, gen moun ki poko konnen, gen moun ki pa konn kisa yo pral fè, menm nan administrasyon an gen anpil pale k ap fè pou yo konn kòman yo pral entegre frè sa. Donk, gen anpil ekspè tou nan seksyon tourism avèk afè etranjè ki plenyen de sa. Paske yo di pou ane 2025 lan, yo desann nan nonb de vizitè, gen jiska 14 pousan nan kantite vizitè ki konn ap antre Ozetazini, yo gon rediksyon de 14 pousan. Donk gen 14 pousan nan vizit yo gen nan afè etranjè, yo pèdi 14 pousan nan komès yo konn resevwa pou ane 2025 lan. E nan tèt pa yo, yo santi ke bill sa se yon bill pou penalize oubyen dekouraje moun, vizitè, moun ki vle vin travay, etidyan, kèlkeswa moun ke li ye a, ki vle vin Ozetazini pou yon ti peryòd de tan. Donk, yo panse sa se pa yon bagay ki la pou ankouraje moun vini, men se yon bagay ki la pou dekouraje moun vini. Donk, konfli sa yo, se konfli k ap bwase ansanm. Donk, yon moun ki sanse ap vin la, si w ap vin pou kont ou, ou konnen fòk ou men 250 dola, fòk ou gen 185 dola, fòk ou gen 20 dola. Si se yon fanmi k ap vini, fòk ou gentan planifye pou gon 1000 dola ameriken pou mete la, depandaman de moun, yon fanmi k ap vini, sipoze genyen kòb sa mete la. Donk, zanmi m, pou kounya la, bon nouvèl ki genyen de frè sa, se si e sèlman si nou ka di bon nouvèl, men se pa bon nouvèl, paske si yo pa aksepte w, ou pa ka vini, e si w p ap vini, sa w t ap chache a, ou p ap jwenn li. Donk, si w ap vini, y ap chaje w 250 dola, men si yo rejte viza la, demand viza ke w fè a, yo p ap chaje w li. Si ou menm ki sanse Ozetazini, w ap chanje yon estati a yon lòt, yo p ap chaje w li paske se pa yon viza yo pral ba ou. Se chanje y ap chanje estati w. Men si se demann ou pral fè nan yon anbasad, nan yon konsila, andeyò de Etazini oubyen Ozetazini pou yo mete yon lòt viza pou ou, wi, ou menm tou, w ap oblije peye 250 dola sa. Donk, an gwo, se sa nou genyen. Bill sa pase 4 jiyè. Anndan Big Beautiful Bill ke Trump administrasyon an yo sipòte a. Donk, bill sa li efektiv pou tout moun ki pral rantre, ki pral rantre, ki vle rantre Ozetazini, ki pral fè demann viza, oubyen moun ki deja yo genyen, yo pral genyen, yo pral apwouve yo pou yo vin isit. Donk, moun sa yo, yo fall anba Viza travay, viza etidyan, viza vizitè, echanj viza, viza pou madanm, pitit, mari. Donk, moun sa yo oblije fè si ke yo gen kòb ase pou sa. Donk, nou menm, nou toujou di, sa, kenbe l ant nou menm, mesaj sa, gen anpil moun ki pa konnen l, gen anpil moun ki ta renmen konnen l. Ou menm ki la nan moman sa k ap tande l, al pataje l ak 10, 20, 30, kèk lòt zanmi ke w gen. Share link lan avèk kèk lòt. Like videyo a, share l avèk lòt moun, epi subscribe. Paske nou menm, nou la pou n ba w enfòmasyon yo osito ke nou jwenn yo. Donk, nou vle di chak moun ki te branche, mèsi, mèsi anpil paske w te branche, mèsi anpil paske w fè nou konfyans pou vin pran enfòmasyon, e mèsi paske ou pral pataje l avèk yon lòt moun pou yo menm tou yo pou ka vin tande enfòmasyon osito ke l prè. Pa bliye, si w poko subscribe, subscribe kounye a, paske anpil men chay pa lou. Osito ke n genyen l, n ap fè w genyen l. Donk, enfòmasyon ap rete ant nou menm. Mèsi zanmi m yo, bòn joune, n ap pale yon lòt fwa ankò. Mèsi.